tou depan de lè w ap gade videyo a. Se zanmi w Mili ki rantre lakay ou ki pote pou ou diferan tip de glè sèvikal. M ap pran yon ti poz, m ap retounen aprè. Voilà. De retour après la pause mes chouchous. Daprè etid ke nou fè, nou arive jwenn ke gen diferan tip de glè sèvikal. E sesi se pa tout glè sèvikal ki ka pèmèt ou ansent. Pou moun ki pa konn kisa ki yon glè sèvikal yo, m ap redi l, se yon likid ke ovil la libere lè w nan moman ovilasyon. Si ou vle ansent, se yon bon moman pou pwofite al nan relasyon seksyèl. Dans le cas contraire, ou dwe evite jou sa, paske depi w ale, ou potko prè pou gen bebe, w ap kole. Ki wòl glè sa? Glè sa la pou l akonpanye espèmatozoyid la ale nan ovil la pou l fegonde. Se poutèt sa, si ou poko prè pou gen timoun, ou pa dwe al fè bagay nan moman sa. Ok. Anpil moun toujou ap plenyen, y ap di ke mwen ovile chak mwa, poutan m ap soufri, mwen pa ka ansent, yo pa konn sa k pase, etc. Ebyen zanmi m yo, si w pa gen yon lòt pwoblèm ki enpeche w ansent, li ka yon pwoblèm de glè sèvikal. Malgre w di ou toujou ovile chak mwa, men poutan li ka yon pwoblèm de glè sèvikal. Se poutèt sa nou pote pou ou 3 tip de glè sèvikal. E gen glè sèvikal ki fètil, gen glè sèvikal semi-fètil, epi gen glè sèvikal ki non fètil. Depandamman de jan w konn wè pa w la, ou pral gen yon ide si pa w la fètil ou non. Ok, glè sèvikal fètil la, se lè li tankou yon glè ze. Lè w mete l nan men ou, lè w mete l nan de dwèt ou, le pous avèk lendèks ou, ou ouvè l, ou wè l fè yon elastik, epi li blan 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 tankou blan ze. Nan moman sa, ou gen 98 pousan chans si w al nan relasyon seksyèl pou w ansent. Glè sèvikal semi-fètil la, li gen yon koulè krèm, men li menm tou si w mete l nan dwèt ou tou w ap wè li elastik tou, men li menm li krèm krèm, li epè epi l krèm. Ou gen sèlman 50 pousan chans pou w ansent si w nan bezwen yon bebe, paske li twò epè. Glè sèvikal non fètil la, li tankou yon labouyi farin mayi ak lèt. Li trè pwès, la ou pa gen okenn chans pou ansent. Imedyatman ou wè se semi-fètil la ou genyen, ou ka toujou tante chans ou, oubyen si w vle gen 98 pousan chans, ou dwe al lopital oubyen konsilte jinekològ ou. Pa kont, imedyatman ke ou wè se sa ki non fètil la ou genyen, ou dwe san pèdi tan pran chimen lopital. Paske la, ou pa gen okenn chans pou ansent. Donk mwen te kontan pataje ti videyo sa ansanm avèk nou. Mwen espere ke ti videyo a ap sèvi nou epi pa neglije pataje l avèk lòt zanmi nou pou l ka gen yon ide. Abòne, like e kite yon ti kòmantè pou nou. Ke Bondye beni nou, n ap wè pou yon lòt videyo.